10 peyi ke w ka emigre byen fasil. Se de sa m pral pale. Dlo nan je m pa sispann koule sou vye bout papye ke m ape konpoze. Sou lorizon ma mete w kouche, desine w ak yon koulè k pa egziste. Pami lè sen ma va ekspoze w, pou yo sa ajenou nan pye w, pou yo konnen kiyès ou ye. Jodi a m te vle dezapwouve tout moun ki panse m pa t konn chante yo. E se sa k fè m chante espesyalman pou medam yo jodi a. Youn nan peyi ke n pral pale de li se Malt. Malt se youn nan peyi ki twouve l ann Ewop e li fè pati de Linyon Ewopeyèn e Loni. Se youn nan peyi ou ka emigre fasil fasilman. Si w se yon sitwayen ki detantè de yon paspò ewopeyen, bon, pa gen biwokrasi pou ou ditou, ou ka sèlman enstale w. Men, si w se yon lòt sitwayen, ou pa gen twòp panik paske avèk yon òf de travay, avèk yon, si ou aplike pou yon travay depi davans, depi anvan w rive, rive w rive, jwenn rezidans lan, se byen fasil. E se youn nan peyi tou ki trè trè bèl, ki trè trè gen yon enfrastrikti ke anpil moun renmen, m garanti w, w ap adore peyi sa e w ap twò kontan viv ladan l. Yon lòt peyi ankò se Kanada. Kanada se an Amerik di Nò, nou konnen se youn nan peyi ki enterese anpil moun. Pa sèlman pou enfrastrikti oubyen pou nivo devlopman yo, men se youn nan peyi tou ki trè trè sosyal, si m ta di l konsa, se yon peyi ki akeyan. E li pa etonan ke imigrasyon nan peyi sa a pa osi difisil ke sa yon moun te ka panse. Kanada, li fasil pou emigre. Gen youn nan teknik, si w se moun ki gen kòb, ou ka envesti anviwon 250 000 dola nan yon antrepriz, oubyen tou ou ka konstwi pwòp firm pa w o Kanada, donk jwenn papye se fasil e menm natiralize se fasil. Men tou, si w pa gen tout kòb sa, kalme w, ou ka toujou aplike pou travayè kalifye, lè sa ou gen chans pou kalifye ak tout fanmi w, madanm, pitit ou, pou al viv o Kanada legalman. Donk, peyi ki gen li menm pou kò l 6 fizo orè lan, e youn nan peyi ki gen youn nan pwovens, vil, je ne sais pas, ki trè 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 high-tech, ki se Toronto, m panse ou ka toujou tante chans ou si ou ta renmen emigre nan peyi sa ki se Kanada. Pa bliye tou se youn nan peyi kote moun viv ak tèt frèt paske se youn nan peyi ki trè stab o nivo politik e se youn nan peyi tou ki genyen yon to moun ki pap travay ki ekstrèmeman fèb. M pap bliye tou pou m raple w ke gen akò komèsyal antre Brezil, Chili, Panama, donk resòtisan peyi sa yo oubyen Ayisyen ki gen paspò peyi sa yo, li fasil pou yo enstale yo Kanada, travay oubyen kreye biznis. M ap raple w ke yon sitwayen chilyen pa bezwen viza pou l ale Kanada. Yon sitwayen brezilyen ki gen viza ameriken pa bezwen viza tou pou l ale Kanada, sinon yon ETA, donk yon viza elektwonik. N ap vin a lòt detay sa pou ou nan lòt videyo. Le Mexique. Meksik, tankou jan nou tout konnen ni, se youn nan peyi ki fasilite moun al viv la. Lè w rive Meksik, se si w vle tounen lakay ou. W ap ka rete travay san pwoblèm e jwenn papye. Dayè, depi w se yon moun k ap travay Meksik, yo pa ba w pwoblèm ditou. Meksik pa sèlman genyen takòs oubyen tekila, men Meksik se youn nan peyi ki rich an kilti, ki vrèman, vrèman rich. Se yon peyi ki vo lapèn pou viv. Malgre, se pa yon peyi ki peye moun anpil kòb, men se yon peyi lè w ladan l w ap gen papye. Sitou, si w gen yon moun k ap viv Meksik, li fasil pou ou menm ou jwenn viza pou al vizite oubyen pou al viv o Meksik. E Meksik gen yon pwogram pou retrete yon moun ki nan pansyon, depi w pwouve ou ka touche, w ap touche anviwon 2000 dola, y ap ba w rezidans ou byen fasil. Laswèd. Laswèd se youn nan ti paradi, anpil moun rele l konsa. Men, si w gen yon paspò Si w se US citizen, m gon bòn nouvèl pou ou. Se ke ou gen dwa rezidans Laswèd. Ou pa bezwen al aplike pou rezidans depi w genyen paspò ameriken, ou ka viv Laswèd kantite tan ou vle. Men tou, si ou menm ou pa yon US citizen, se pa pwoblèm, ou ka, si ou gon moun, oubyen ou ka pwouve relasyon w ak yon moun k ap viv an Swèd, rapidman w ap jwenn viza e rezidans pou ka etabli w an Swèd. Men tou, si ou pa genyen ni sa m di yo la, ou ka toujou aplike pou yon òf danplwa. Sof ke, m pa bliye di w sa, Laswèd, vi a chè e enpo a li on ti jan elve. Le Japon. La a nou vire nan yon lòt kontinan. Japon, pou n sensè, se pa on peyi ki ekstrèmeman fasil pou moun emigre. Men, gon bagay ki enpòtan, se ke Japon, pandan yon bon bout tan, malgre yo te chanpyon nan difikilte moun genyen pou emigre la, men, sè dènye tan, yo ap fasilite sitou y ap chèche de travayè kalifye, dè enjenyè, dè medsen, sitou dè moun ki vrèman, vrèman kalifye. Paske Japon se youn nan sosyete ki gen plis granmoun ke jèn. Donk, y ap chèche renouvle, renouvle. Se sa k fè, si w se yon moun ki kalifye, ou ka toujou aplike pou Japon. Pa bliye, Japon se youn nan peyi o nivo teknoloji, pa gen pase l. Yo vrèman high-tech. Si w renmen anpil teknoloji, ou ka toujou panse pou emigre vè le Japon. Nouvèl Zeland. Anpil moun toujou di Nouvèl Zeland se youn nan peyi ki difisil pou moun ale. Mwen menm, gon bagay m anvi di, si m ta gen yon peyi tankou Nouvèl Zeland, m t ap gen tout obligasyon pou m pwoteje l. Lè w ap gade bèl plaj e nan ki nivo peyi a bèl, se nòmal pou yo pwoteje l. Men, pa fè kè sote. Nouvèl Zeland ap chèche anpil moun ki genyen konesans pou yo pèmèt vin rantre, vin travay nan peyi yo a tou. M pa konn si w fè remak lan, prèske tout peyi m pale yo, y ap chèche travayè kalifye. Sa vle di, si w se yon moun ki fè etid, w al mande viza, li pi fasil pou jwenn li ke yon moun ki pa fè etid. Sa, se si. Donk, Nouvèl Zeland se youn nan peyi ki vrèman ofri anpil posiblite, sitou ou ka aplike pou yon anplwa, depi ou bon, w ap jwenn viza travay lè w rive rezidans pou etabli w kòrèkteman. M konnen Ayisyen k ap viv Nouvèl Zeland, yo pale de li, s on peyi vrèman ki fasil pou yo entegre yo san difikilte. Panama. Panama se youn nan peyi ki plase, ann ta di ki nan yon pwen estratejik. Kèlkeswa kote w ye ann Amerik, li pa difisil pou ale Panama. Se youn nan peyi tou ki ofri anpil posiblite paske vi a pa chè. Tout moun k ap fè biznis konn sa, Panama vi a ekstrèmeman pa chè. Epi, Panama pale anglè. Sa vle di li fasil pou entegre w nan yon sosyete konsa. Epi, Panama bay anpil posiblite ak envestisè, moun ki vle fè biznis. Moun ki pral envesti nan peyi a, y ap ba w rezidans, y ap ba w papye fasil e s on peyi ki bèl. Donk, dikou, nou envite w ale Panama, al envesti, al viv e se sa k fè Panama fè pati de lis nou an jodi an, peyi ki pi fasil pou moun emigre. Watan. Watan, teknikman, pa konsidere tankou yon peyi. Men pa kont, ou ka aplike pou rezidans. An nou di, Watan gen yon ti avantaj ki ladan l, e se tou pre Venezuela paske li nan Karayib la. Gon avantaj li genyen, si w se moun ki konn plonje, plonje sa vle di moun ki konn plonje desann anba lanmè, yo bezwen anpil moun ki kalifye nan domèn plonje. Ou twouve sa biza pou kalite sa yon moun genyen epi yo bezwen sa. Donk, ou ka aplike pou rezidans pou zòn sa e li trè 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 enteresan. M konseye w tou, si w enterese ak sa, ou ka aplike pou Watan, se tou pre Honduras. Barèn, Baren, Bareyin, m pa konnen kòman yo pwononse peyi sa byen, men se youn nan peyi ki trè trè amikal. E se youn nan peyi tou mwen renmen nivo devlopman ke l genyen an. Se zòn arab la, se youn nan peyi nou ta ka vrèman di ki vrèman vrèman bon pou moun viv. E dayè, an 2017, yo te kalifye l de peyi ki pi bon pou moun viv, pou sitou ekspatriye viv. Se yon peyi m envite w vizite l, vrèman gen anpil, anpil, anpil building, vrèman yo genyen achitekti a koupe le souf. E se youn nan peyi tou ou ka aplike pou viza travay sitou si w jwenn yon òf danplwa. M konseye w, si w ta renmen non sèlman vizite peyi sa e li enpòtan pou enfo sa yo, pou konnen se youn nan peyi ki fasil pou moun emigre, pou enstale w, pou viv. Youn nan dènye peyi ki nan lis mwen an se Ekwatè. Ekwatè se youn nan peyi ki vrèman bay anpil enpòtans avèk de moun tankou de travayè relijye, de moun tankou jounalis. Si w genyen youn nan pwofesyon sa yo li fasil pou vizite oubyen enstale w pou ka travay Ekwatè. E Ekwatè tou se youn nan peyi moun ale, menm lè w pa t genyen pwofesyon sa yo, w ale fasil. Youn nan bagay ki genyen tou, se ke Ekwatè, vi a pa chè ditou. Vi a vrèman, vrèman pa chè, e se youn nan peyi ki fasil pou enstale w e pou viv. Men, pa kont, gen moun ki plenyen, gen Ayisyen m konnen ki plenyen ki di Ekwatè, yo pa peye moun anpil. Tou depann de nan ki kalite, ki pwofesyon w genyen, nan ki kalite djòb ou ye, se sa ki pral detèmine konbyen kòb w ap touche. Donk, m konn anpil moun ki enstale yo, ki ap viv Ekwatè san pwoblèm. E m konnen tou se youn nan peyi ki fasil pou moun emigre. Si w enterese al viv nan peyi sa a oubyen vizite l, m konseye w fè sa paske se youn nan peyi ki fasil pou emigre e se pa lwen lakay nou tou, se tou pre e se youn nan peyi ki vrèman zanmi Ayiti, si w pa t konn sa. Youn nan objektif videyo sa a, se fè w konnen ki peyi ki fasil pou moun emigre. Men, an oken ka, se pa yon videyo ki pou fè w kite peyi kote w ap viv la, pou al viv nan peyi kote m di yo. M pa janm di moun sa, men m toujou enfòme w paske mwen twouve li nesesè pou rete enfòme. Donk, mentnan, kounye a, li rete pou m raple w yon bagay. Kanal YouTube la bay posiblite pou enskri. Gen yon pati ki rele souskripsyon o chèn, ou ka toujou enskri ladan l. Lè w enskri, w ap jwenn kontni ki vrèman pèsonalize e se ou menm k ap mande ki kalite kontni ou vle. Pa egzanp, si w ta deside gen enfòmasyon kòman pou kreye kanal YouTube ou, kòman pou monetize chèn kanal Facebook ou oubyen paj Facebook ou jan yo di l lan, si w enskri nan chèn nan, ou klike sou ti bouton k make rejwenn lan oubyen sa depan de ki lang kanal ou a ye, mwen envite w fè sa. Non sèlman w ap sipòte travay m ap fè a, e anplis w ap ka jwenn de done ki pèsonalize. M envite w fè sa kounye a pou w ka enskri nan chèn nan e fè pati de klèb sa a ke nou menm nou genyen pou nou bay enfòmasyon e sitou pou nou pataje konesans nou ak moun ki nan bezwen. M p ap bliye tou ke pou m mande w abòne ak kanal Koze Sikre a. Fè sa kounye a, tape Koze Sikre sou YouTube, abòne pou w ka vrèman chase strès e pase de bon moman ansanm avèk mesye dam sa yo. Mèsi anpil, mwen te kontan pase ti moman sa a ansanm avè w. Si w rive jiske la, se paske w renmen sa m ap fè a. Li rete kounye a pou kite yon jèm epi pou pataje l, di m kisa w santi, kisa w te renmen nan kòmantè yo. M renmen w anpil, a la pwochèn.